Erol fini kounya m panse kounya se kou paw wi. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Frantz. Non pa m se Faylove. Eskize m wi, eksprè w fè? Poukisa? Pou bèl konsa. Oh. Lè m di w bèl la, se pa pou m flate w non, se sa m wè, se yon evidans. Jodi a pou mwen se yon gwo jou, de fèt ke mwen rankontre w, men pou kòmanse m ap di w ke m pa renmen w, paske m poko konnen w. Ok. M ta renmen w fò m ta konnen w, men m ta renmen konnen w. Konnen w nan tout sans, se pa konnen w pou fanm mwen, konnen w kòm moun, kòm yon Ayisyèn. O depa. Men si m mande w nimewo telefòn ou pral pa vle ban mwen l, w ap pè. Paske w konn kiyès mwen ye, paske Ayiti kounye a, tout moun ka nenpòt bagay. M ka kidnapè, m ka vyolè, m ka volè, m ka tout bagay. So, m jis ta renmen nou toujou kontre. Men tou, si w pa ban m nimewo telefòn ou, sa pa fè anyen non. Li ka desten. M ka rekwaze avè w ankò. Men si w vle ban m nimewo telefòn ou pa gen anyen w ap pèdi paske sa ka rive w rive devan yon lopital e mwen menm k ap ouvè pòt la. Sa ka rive tou gon kote w prale, gon kontak. Se yon jèn ou ye, se yon moun mwen ye tou. Si w twouve ke lè m rele w li deranje w, w ap just bloke m, sa fasil. Konprann? Sa vle di si w ban m nimewo w pou n kontinye pale pou m aprann konn ki moun ou ye. Dayè, moun ou ye a gentan enterese m paske w se yon fanm tipik, yon moun ki respekte moun ke l ye a kòm fanm. Men ke m poko fin konn tout bagay, men m ap aprann konnen w. Si w ban m nimewo telefòn ou, ou ka bloke m lè w vle. Men tou, m panse chak kou a kwaze yon moun, se kankou w te rankontre yon liv. Toutotan w li yon liv, ke w renmen l, ke w pa renmen l, men w aprann konnen l kanmenm. Ou ka aprann konnen m kòm vagabon. Ou ka yon eksperyans ou fè avè m, ou aprann konnen m kòm yon vagabon, kòm yon delenkan, ou tou konnen lè w kwaze yon vagabon, men kòman l ap vin sou ou. Ase souvan yo di gason ki gen bèl pawòl pa toujou gen bon kè. C'est sûr. Men mwen menm se verite m ap di. M panse ke si m pa t ap di verite ou pa t ap enspire m. Dayè, lefèt ke m kanpe sèlman, se paske w bloke m. M pa fè eksprè m pale avè w. Ok. E rete m rete mwen m ap pale avè w. Anpil fi gentan pase la. Gen gwo bouda, gen grimèl. Pandan m kanpe la m pa ka konte konbyen fi pase la. Men w stop mwen. Ou peze bouton an. Kounye a si w ban m nimewo telefòn ou, m pa fòse w non. Men si w ban mwen l, men m p ap deranje w. Dayè m konnen m p ap rele w lannwit. Epi tou, sa k di m ou sèl? M ka, lefèt ke m ap pale avè w la e derespekte m derespekte w. Paske m pa konnen si w gen mari, lefèt ke m kanpe w la, sa ka deranje w. Men tou, li pa kanpe, m pa kanpe w nan faz fanm ak gason sèlman, m kanpe w nan faz moun ak moun. Nou ka gen relasyon sa. Kounye a si w ban m nimewo w, nou ka eseye al gad pi lwen. Men si gen yon nèg ki gen yon deja, m ap felisite l. Donk, nèg pa ka gen yon. Si gen yon nèg w ap pataje vi w avè l deja. E m felisite l, m felisite l. E si gen yon nèg ki renmen w deja, m twouve ke l ka gen rezon. Men m poko ka di w ke m renmen w paske m poko konnen w. Men si w ban m nimewo w, w ap konnen m. W ap konnen m pou w pa bezwen m oubyen w ap konnen m si w ap bezwen m. Nenpòt jan l ye. Ben, pa gen pwoblèm. W ap ban m nimewo a? M ap ba w nimewo a. Ah, ben, ok. Epi, m a pase w nimewo a si w vle rele l tou. Pase w li.